Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Malia. Mwen kontan avèk nou jodi an pou yon ti chita pale. Chak jou sou chanèl mwen an ki se Malia Officiel 509, n ap gen chita pale sa. M konnen gen anpil moun k ap mande pou mwen, m pa wè w nan tèl feyton, m pa wè w nan tèl feyton, mwen la. M te an mòd poz piblisitè, poukisa? Paske m t ap met o mond dezyèm pitit gason mwen an. Kounye an, mwen se yon manman ki gen 2 pitit gason k ap leve ki pou pral tire kou pou manman yo. Ok, jodi an de kisa m vin pale? M vin pale de vyolans seksyèl, vyolans konjigal ke nou menm medam yo n ap sibi e gen kèk mesye tou k ap sibi anba men medam yo. Se pa sèl fanm ki sibi vyòl, gason konn sibi vyòl tou, menm si nou toujou ap tabou istwa sa. Mwen resevwa plizyè mesaj de plizyè jenn fanm k ap ekri m, k ap di m, Aktris Malia mwen gen pwoblèm. Pafwa m konn panse se pwoblèm grangou, pwoblèm manje ke yo gen, se pa sa ditou. Pwoblèm ke yo gen, se ke y ap sibi vyolans seksyèl lakay yo, nan men papa yo, nan men frè yo, nan men pwòp bofrè yo, oubyen nan men bòpè yo. Ka ki pi resan ke mwen genyen, se ke m gon jèn demwazèl ki ap ekri m, ki ap di m ke l ap sibi vyolans nan men tonton l. E li di l, si l pale sa, l ap tiye l. Mwen vle fè nou konnen ke vyolans pa fè sans. Ki kè w gen pou w ap abize de yon moun san konsantman l? Mwen menm m ka di sa, se pa pou blaze fanm, fanm pou piyay, mesye. Si nou vle nou ka peye fanm tout sou Dèlma, tout nan lari a gen fanm ki disponib pou nou. Poukisa nou oblije pran yon timoun ki pa gen volonte pou n ap vyole l, pafwa nou tèlman aji seksyèlman mal ansanm avèk li, li menm konn sibi déchirure, menm analman nou kouche l. Pandansetan nou menm nou pa fè madanm nou sa, nou pa fè pitit nou sa. Ki kè nou genyen? Pou medam k ap di wi depi m pale, l ap sesi, l ap sela. Non, ou gen chwa. Ou gen chwa. On a toujours le choix. Ou dwe leve kanpe pou di non, mwen pa dakò. Vyolans pa fè sans. Poukisa vyolans sou fanm ak tifi yo ap repete chak jou de plus en plus? Jan peyi a vin ye la, ka sa yo tèlman repete, m santi m wont. Èske tankou pa gon moun nan sosyete a ki vire je gade jenn fanm ak tifi sa yo? Èske pa gon moun nan sosyete a ki la pou di yon mo pou jenn fanm ak tifi sa yo? Nan katye defavorize yo, katye popilè yo ki fin kraze kounye a la, se anba tant jenn fanm ye. Ke manman timoun yo se la l mete yo, yo pa gen kote pou yo dòmi. Kounye a la, ou pa ka pa wont lè w wè yon jenn timoun 11, 12, 13 an nan lari, se li k ap okipe manman l, se li k ap okipe papa l, se li k ap pot lamanjay nan kay. Ki bò sa prale? Nan 3, 4 an, 5 an, 6 an ankò, n ap gen timoun 10, 11 an k ap fè pitit. E pa kounye an, ka sa toujou la wi, men l ap vin plis. Men ou menm, kòman w santi w? Si te pitit ou, kòman w t ap santi w? Pou w ap kouche l, pou w ap vyole l, jis paske l grangou l vin mande w manje, epi w vyole l? Pou pwòp pitit ou anndan lakay ou, ou twouve l bèl, li anfòm, ou pa ka kite lòt gason al jwenn li, se ou pou jwenn li, ou kòmanse kouche l, w ap bat li, epi w ap ba l presyon, w ap di l konsa ke si l pale w ap touye l. M ap fè nou konnen medam, nou gen chwa. Gen enstans ki konsène pou sa. Nou ka pote plent pou sa. Menm si m konnen gen anpil manman ki p ap koute nou. Gen anpil manman k ap koute mari yo pito. Gen anpil manman ki tèlman renmen nèg lan, yo pran yon bopè, yo mete l anndan kay lan, epi bopè ap vyole timoun nan. Manman di ke, o non, e ou k t al chèche l, e ou k sesi, e ou k sela. Mwen menm mwen pa kache di nou sa. Bon chans pou mwen, Bondye pa ban m pitit fi. M gen 2 pitit gason. Men si m te gen pitit fi, m t ap kriminèl, m t ap lougawou, m t ap vole gwo midi. Paske m pa t ap dakò ni aksepte yon nèg fin vyole pitit mwen, fin fè vyolans seksyèl sou li, lè fini li di l pa pale. Pou pitit mwen ta vin kote m, li di m nèg sa, menm si m te renmen w pase lalin a solèy, ou touche pitit mwen, kit ou te papa l, kit ou te bòpè l, kit ou te kouzen l, kit ou te sa w te ye pou li an, Ayayay mwen pitit haa map manje w gen tout jan yo manje manyòk anmè. Kòman ou fin pouse pitit la wi, ou ansent li wi, ou soufri ou pase mizè pou kite l ap fini konsa. Gen blesi ki pa efase. E m pa kache di w, ni ou ni mari w, n ap peye sa. Pa okipe nèg la k ap di nou pa pale, pale, fè moun pou li, avili l. Paske si w kite sa pase konsa, pi devan, nan 5, 10 an, ou pral reflechi, w ap wè ke ou ap anvi tiye tèt ou, paske sa pa t dwe fèt. Pou medam k ap sibi vyolans konjigal yo, m rive sou nou wi la. Sa vle di paske se nèg la k ap pot lamanjay nan kay la, ou dakò pou l ap bat ou konsa? Ou dakò pou l ap endinye w konsa? Ou dakò pou l ap imilye w konsa? Sou pretèks ke li renmen m, o men si m ale, sa m pral fè? Non! Se non! Li bat ou jodi a, aprè li mande w eskiz, li pot flè. Li bat ou demen, li mande w eskiz, li pote chokola. Li bat ou jodi, li mande w eskiz, li pote krèm. Li bat ou jodi, li mande w eskiz, li pote yon bagay kèlkonk, li pote yon wob, li pote yon bijou. Epi w aksepte. M pa kache di w yon lè, ou p ap ka jwi sa yo non. Paske dènye fwa li gen pou l bat ou a, souf ou ap tou koupe, w ap kite l atè. Epi lè sa w ap kite sòt, w ap kite enbesil. M pa di w pou rete pou w ap pase gason pasi pala. Men gen de yon nèg ou genyen ki pa konn valè w, ki pa konn enpòtans ou, ou dwe kite l. Menm si se li ki te konn met manje nan bouch ou, menm si se li ki te konn met manje nan bouch pitit ou, menm si w te gen 10 pitit, nèg la bat ou, l ap blese w, li pa gen respè, li pa ba w valè, pran pitit ou ale. Si tout fwa ke w pa ka pran timoun yo, si se ti gason yo ye, m pa konnen. Men si se ti fi, pa kite l avè l paske malandren an ka vyole l. Medam, nou fò anpil. Nou gen anpil fòs. Pa kite yo destabilize nou. Nou pa merite sa. Mwen menm m gen istwa pa m. A chak jou, gen bagay m te fè nan lavi m, dans le passé, si m te konnen se la m t ap rive, m pa t ap fè yo. Ok? Paske gen moun ki itilize chantaj pou yo fè w sa ki mal. Yo itilize sitiyasyon ke w ye a. Pa egzanp, ou nan kont a mari w, ou gen yon bon zanmi gason, w ap esplike li nòmal wi, l ap atantif wi. L ap atantif, epi l ap analize tout sa w di l yo, li moutre w se pi bon gason pase mari w, epi li pran l, li pran l ap fè w pi mal. Tout sa m ka di nou, jenn fanm, tifi, depi n ap sibi vyolans, di non. Depi n ap sibi vyolans, di non. Pote plent. Pote plent pou yo. Mare yo. M pa di nou al fè manti sou moun, men depi nou sibi vyolans seksyèl, vyolans konjigal, atouchman seksyèl, pote plent pou yo. Paske nou merite plis ke sa. Fanm se potomitan, fanm se fòs, nou se manman libète. Se nou ki bay lavi. Alò yo dwe respekte nou. Nou ka wè mwen eksite, men se paske sa fè m mal anpil. Mesye, peyi a p ap ret konsa non. E m ap fè nou konnen ke le karma ça existe vraiment. Nenpòt sa w fè sou latè w ap peye l. Ou pa peye l, pitit ou ap peye l. M ap rakonte nou yon ti istwa. Mwen gen yon mesye ki te ret bò lakay mwen k ap esplike m. Lè l te jèn gason, 16, 17, 18 an, m pa raple m nan entèval laj sa yo ki laj li te di m, men antre 16 a 18 an. Li di l te renmen avèk yon demwazèl an kachèt, ou konnen bagay andeyò. Demwazèl la vin ansent nan kouche nan pa bannann. Epi, lè demwazèl la di paran l se pou misye l ansent, lè y al kot paran misye, misye sèmante se pa pou li demwazèl la ansent, ke l pa t janm nan anyen a demwazèl la. Sa pase konsa. Pitit la te pou li, wi, l abandone demwazèl la a pitit la. Nou konn kijan sa ye deja. Lè yon jenn fanm ansent, si w gon paran ki mal konpri, ki ap pran w l ap mete w deyò a tout timoun nan nan vant ou. Jenn fanm nan pase mizè a pitit li. 15 ans plus tard, misye vin fon pitit, li tèlman renmen l pase 2 je nan tèt li, on vagabon gwòs li, epi li di pitit la pa pou li. Li pete koken, pete sesi, pale anpil. Epi yon bon lè l kouche konsa epi l ap reflechi, l di, apa sa m te fè 15 ans plus tard la swiv mwen, pitit li sibi l. Tanpri, pa fè silans, pale. M te byen kontan avèk nou. N ap jwenn yon ribrik espesyal chak jou n ap pale de yon bagay diferan sou chanèl Malia Official 509 la. M renmen nou anpil, a la prochèn. One love. Bye bye. Bisous.